Ou fè montaj? Konbyen m gen menm? 12. Mesye kenbe pozisyon nou yo, mwen menm m ap nan lari a yon lòt gwoup, nou menm kenbe pozisyon nou yo. E ou pa pase byen non sou radyo, ou pa pase byen non. E chèf, m ap tcheke w wi, m ap tcheke w kounye an. E fè nèg yo prepare kawotchou, prepare gazolin nou, m ap tcheke nou. Ou fè montaj? Konbyen m gen menm? 12. M pa kwè gen M pa bezwen plis, se 15 grenn nan ki, ban m 15 lan, non, kontwole 15 lan mwen. Mesye, nou pa ka tou non, mesye. Non, non, lòt bal pou ba ou. Pa gen bal nan sa, non. Pa gen bal nan sa ankò. Fini non. Pa gen bal nan sa ankò, non, frè m. E n ap mennen batay sa jiskobou. Diskou nou an, li pa diferan de diskou Guy Philippe ki ap pwone yon revolisyon. Èske sa vle di nou gen kontak ansanm avè l, nou pale avè l sou mouvman sa nou deklanche a? E mwen repete sa a maintes reprises ke mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, pèsonèlman, m pa konn si gon lòt moun nan Viv Ansanm ki gen kontak avèk mesye Guy Philippe. E m pa gen okenn kontak avèk mesye Guy Philippe. Men pa kont, mwen respekte mesye Guy Philippe pou sa l reprezante nan peyi an, pou batay li fè deja. E m panse menm ou menm antanke jounalis ki la, lè w ap gad peyi sa, ou pa ka fouti di w fyè. Lè w ap gade sa k ap pase nan peyi a, nou wont. Imilyasyon ke n ap pran nan devan lòt pèp, nan men lòt peyi. Kiyès ki mennen nou la? Movèz gouvènans. Sa k mete nou la? Koripsyon, vòlè, politisyen tradisyonèl, mechan, gang sa yo. E yo k mennen peyi an la. E Guy Philippe se yon Ayisyen konsekan. Guy Philippe renmen peyi l. E nòmal tout moun ki renmen Ayiti ap toujou gen menm diskou avè m. Mèsi. Mèsi bokou. Imaj la. Ok, poko deplase kòmandan. An nou fè bak, an nou fè bak pou nou montre kòmandan. Fè bak kounya. Nou mèt fè bak kounya. Edson. Gade sòti la, pa fòt. Li pa gen sa men, son imaj k ap fèt. Poze w men. Yon ti mesaj pandan zam la. Yon ti mo. N ap mande Polis Nasyonal Dayiti, n ap mande militè yo pou yo pran responsablite yo, arete Ariel Henry. E ankò yon fwa, e pa pèp la ki ènmi nou, e pa nèg a zam ki ènmi nou. Arete Ariel Henry pou nou libere peyi sa, n ap wè jan nou ap sòti gran. Zam sa yo, nou pa genyen yo pou nou fè moun ki nan menm kouch sosyal avè nou mal. Malere malerèz yo pran lari a, fè nou konfyans. Zam sa yo se senbòl libète nou, zam sa yo se avè l n ap libere peyi a, e se zam sa yo ki gen pou chanje peyi a. Koupe. Se premye mas 2024 lan, nou koube nou byen ba devan fanmi polisye ki mouri nan kad afwontman e nan batay k ap mennen pou libere peyi an. Jodi a nou menm nan Viv Ansanm, nan non Viv Ansanm, nou prezante tout kondoleyans nou e tout sensè kondoleyans nou avèk fanmi polisye yo e ki viktim lan. E nou ap pwofite di Polis Nasyonal Dayiti ke batay sa n ap mennen an nou pa anfas Lapolis Nasyonal Dayiti. Dayè, 95 pousan pou m pa di 100 pousan moun ki fè pati de Polis Nasyonal Dayiti se moun ki sòti nan menm kouch sosyal avèk nou e se moun ki sòti pami moun ki pi mal yo. Sa vle di kisa? Nou gen enterè e ke pou nou pwoteje polisye yo e nan nouvèl Ayiti ke n ap pwone an, polisye sa yo pral gen plas yo. N ap pwofite mande polisye yo pou yo resezi yo. Resezi yo menm jan nou menm nèg a zam, nou resezi nou epi nou idantifye vrè enmi nou. Jodi an se pa nou menm ki gen zam lan men nou ki enmi polis nasyonal Dayiti. Vrè enmi polis la, se moun ki gen kòb polis la nan men l e ke pou yo te achte materyèl ba nou pou nou travay. Vrè enmi nou yo, se moun ki te la pou yo ba nou asirans, lopital, lekòl gratis pou pitit nou yo pa janm fè l. Vrè enmi nou yo, se moun ki nan òganizasyon dwa moun ki ap fè arete nou, revoke nou nan move kondisyon. Vrè enmi nou yo, se moun lè nou mouri, aprè 2 mwa yo koupe chèk la. Mwen menm k ap pale la, antanke polisye, an Dye sèl sè konbyen madanm polisye, konbyen pitit polisye e ke nou toujou kontinye ap ede paske lapolis lage yo l pa pran swen nou. Mesye polis yo, batay sa e batay nou l ye. Nou gon opòtinite ki prezante devan nou pou nou lave vizaj nou devan pèp la. Pandan n ap kriye pou frè nou k mouri, mwen menm mwen pase etap sa deja, mwen konnen kisa nou santi. Men èske nou konnen e ke nou konplis nan sa k ap fèt la? Lè nou ap sekirize seri de minis ki ap dechèpiye lajan peyi a, lajan pou yo ta achte materyèl ba nou pou nou travay. Lè n ap sekirize seri de direktè jeneral, nou konnen se vòlè yo ye. E yo menm ki vrè gang nan, e yo menm ki vrè enmi nou. Jodi a, lave vizaj nou devan pèp la, arete Ariel. Si se vre e ke nou vle fè yon bagay pou peyi an, e pou polisye, nou tout nèt, militè, pou nou met tèt nou ansanm, epi nou di bon vrè enmi nou se gouvènman sa, n ap debarase peyi a de Ariel Henry, n ap arete Ariel Henry, e ke kounye a ansanm pou nou gade kòman pou nou chita pou nou rekonstwi peyi an. An, n ap mande pèp ayisyen an, gwoup ame yo pa anfas nou. Ka toujou gen domaj kolateral ki rive. Sa ka rive lè mesye yo sòti nan lari an, gen bal ki tire, yon malerèz ka pran bal, ce que nous deplore. Yon malere k ap chache lavi ka pran bal, ce que nous deplore ankò. Men sepandan, nou pa gen yon volonte manifès kote ke pou n ap detwi moun ki sanble nou. Nou menm gwoup ame nou idantifye enmi nou yo. Vrè enmi nou yo se gouvènman an, se minis yo, se direktè jeneral yo, moun ki gen responsablite e ke pou yo met sekirite nan peyi sa a ki pa fè l. Polisye yo ap sekirize yon premye minis ki pa gen okenn lejitimite. Manda, Ariel pa t gen manda. Ariel t ap dirije gras a yon akò ke l te siyen. Kote ke l te di 7 fevriye l ap kite pouvwa. 7 fevriye rive, an gran diktatè, Ariel kenbe pouvwa. Sa vle di kisa? Avèk ki lejitimite Ariel ki ta sipoze chèf CSPN nan ap dirije nou? Mesye panse a madanm nou, panse a pitit nou, panse a moun ki sòti nan menm klas sosyal avè nou. Konnen e pa nou menm ki enmi nou. Pèp ayisyen, pran lari an. Nou te mande pou nèg a zam yo pran responsablite yo. Nou pran responsablite nou. E mouvman sa li pa la, li kòmanse yè, l ap kontinye jodi an, l ap kontinye aprè demen, si pou l fè 2 mwa, 3 mwa, si pou l fè 1 an, 2 zan, jiskaske non sèlman nou jwenn bout Ariel Henry, lè n fin kapote Ariel Henry, fòk nou aranje nou pou n kapote sistèm sa ki la. Chak jou n ap plenyen de sistèm nan. Men anpil moun yo viv de sistèm nan. Anpil moun ap fonksyone gras a sistèm nan. On sistèm e mechan, on sistèm ki wè on ti gwoup moun kontwole tout richès peyi an. On sistèm kote ke se sou koulè po w, se sou non fanmi w, ki relasyon sosyal ou gen ki detèmine ki djòb yo ka ba ou, ki sa w ka ye. On sistèm, se 5 pousan moun ki gen tout ekonomi peyi a nan men l. Wi, jodi a, nou konsyan, nou menm kòm nèg ki gen zam nan men nou, gen anpil gwoup ame ki fè anpil bagay ki pa fè sosyete a plezi. Se poutèt sa yo pran konsyans jodi an, nou di n ap fè yon batay peyi, non sèlman n ap kapote Ariel Henry, n ap kapote sistèm nan, nan nouvèl Ayiti a gen seri de aksyon ki konn ap komèt pou yo pa komèt. Pèp ayisyen pran lari, sòti al manifeste. Ariel gen 3 zan l ap fè vyolans sou nou. Jodi a fòk nou pran lari pou nou fè lejitim vyolans sou Ariel. Machin leta yo, se byen nou yo ye. Men n ap pran yo nan men direktè jeneral yo, n ap pran yo nan men minis yo nenpòt jan. Polisye k ap sekirize minis yo, silvouplè. Panse a madanm nou, a pitit nou paske nou pral dèyè yo nenpòt jan. Nou konn vrè ènmi nou. Nenpòt jan, nou pral dèyè yon minis. Nenpòt jan, nou pral dèyè direktè jeneral yo. E lè n ap vin dèyè yo, ou menm antanke polisye, ou gen pou obligasyon pou pwoteje l. Men nou menm, nou gen pou obligasyon tou pou nou libere peyi a anba grif moun sa yo. Se sa k ka koz ke gen afwontman ant nou menm avèk lapolis. Kounye a, nou menm polisye yo, retire kò n dèyè do moun sa yo. Soti dèyè Ricard Pierre, retire kò n dèyè Majorie Michel, soti dèyè Edmond Supplice Beauzile, retire kò nou dèyè Majorie Michel, soti dèyè Rosemila Petit Frère. Sispann, sispann pwoteje André Michel. Sispann pwoteje Ariel Henry. Kòman zam sa.